Madam e mesye, bonjou e bonswa. Kòman nou ye? N ap pwofite salye chak grenn fanmi ki pral tande e gade videyo sa. Non pa mwen se James Pablo. Nou di w mèsi ou menm ki toujou ap sipòte nou. Nou di w mèsi ou menm ki toujou ap ankouraje nou avèk travay sa. Jodi a nou pral pale sou kesyon vwayaj. Kòman vòl yo ye? Èske vrèman si viza mwen ekspire pa gen espwa pou mwen, an palan de viza Brezil? Èske m kapab pase pa Sendomeng? Nan ki lin avyon k ap pi posib pou m eseye pase pa Sendomeng? Èske se vre gen anpil moun ki jwenn arestasyon yo an Repiblik Dominiken nan fason yo t ap eseye pou pase pou antre Brezil oubyen Meksik? Zanmi m, nou vin detaye anpil lòt ti enfòmasyon pou ou de vwayaj. N ap mande ou pou w prete nou pasyans ou avèk atansyon w pou w gade videyo sa a jiska lafen. Men, avan nou antre egzakteman nan enfòmasyon yo, se devwa nou avèk obligasyon nou pou nou remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou, pou nou ansanm nan chak videyo. Gen anpil moun k ap rele, k ap poze kesyon sou vwayaj 7 fevriye avèk 14 ki deja pwograme pou fèt. Kòm nou konnen, gen anpil moun ki konn patisipe nan vòl frete yo deja, ki pale de vwayaj sa a. Men, ou menm ki ta renmen vwayaje oubyen ki gentan fè rezèvasyon biyè ou, gen anpil van k ap soufle tou k ap di vòl la p ap fèt oubyen anpil lòt bagay ap pale. Zanmi m, vòl frèt yo vrèman konplike nan moman an. Ou menm ki gentan fè rezèvasyon pou vwayaje, ou kapab toujou rete tèt frèt. Ou menm ki poko, ou kapab swiv pou wè kòman premye vòl la ap ye. E nou konnen gen anpil moun tou ki deja pwograme pou ta vwayaje nan vòl 14 la, si toutfwa bagay yo ta mache byen. E gen anpil moun k ap pwofite mande èske Azul p ap tounen? Paske yo te santi yo pi asire lè Azul t ap fè vòl Ayiti-Brezil. Paske nou konnen konpayi Azul li menm se yon konpayi brezilyen, li pi alèz lè ke se yon konpayi nan peyi a k ap opere Ayiti avèk peyi a. Men malerezman jiskaprezan, Azul poko janm di li p ap tounen, men li poko fikse yon dat egzakteman pou yon moun nan ta kapab pale de jou sa a. Men pandansetan n ap fè videyo sa a, ou pa janm konnen, kapab gen yon nòt ki soti a nenpòt kèl moman. Mwen toujou di chak grenn moun, ou menm ki bezwen vwayaje nan vòl frèt sa yo, ou kapab toujou chèche yon bon ajan oubyen ajans de vwayaj pou ede w pou w kapab fè rezèvasyon biyè pa w la. Gen anpil kesyon tou k ap poze sou moun ki te pase an Repiblik Dominiken, anpil rimè ap kouri, yo te arete plizyè moun pou kesyon fo dokiman. Wi zanmi m, se yon reyalite. Gen plizyè moun ki jwenn arestasyon yo an Repiblik Dominiken akoz dokiman yo. E malgre sa gen moun ki gen bon dokiman tou ki konn soufri kèk zak malonèt, Dominiken yo konn di dokiman sa yo pa bon oubyen yo bay yon lòt kritè, moun sa yo pa jwenn chans pou yo vwayaje. Men sa pa fèt twò twò souvan, men sa konn fèt. Se pa sèl moun ki pa gen bon dokiman yo pafwa konn gen jan de ka sa yo ki rive. Gen pafwa, ou konn gen pwòp dokiman w nan men w epi imigrasyon dominiken di w dokiman w lan pa valab pou vwayaje. Ou menm ki gen yon viza Brezil nan men w, ki pa gen twòp lafwa pou tann vòl k ap vini la yo, ki pa ta vle kite viza sa ekspire, ou kapab toujou eseye pase an Repiblik Dominiken. Eseye mete viza w la, eseye fè yon bon kontak, paske nou gen 3 lin avyon ki fè Repiblik Dominiken kote ou kapab vini, se Avianca, Latam epi Gol. Men nou menm nou plis travay avèk konpayi Gol, paske konpayi Gol se yonn nan konpayi brezilyen ki opere dirèkteman Punta Cana ansanm avèk São Paulo. Si tout fwa ou vle vwayaje nan Gol, ou kapab toujou antre an kontak avèk nou. Lòt konpayi avyon yo, nou te toujou konn fè biyè nan yo, men pafwa yo bay anpil ti difikilte, se yonn nan rezon. Si tout fwa ou ta gen lide pou vwayaje nan Gol, li t ap ankò pi bon e ou pa t ap menm fè eskal oken kote. Ou t ap vwayaje de Sendomeng avèk São Paulo, vòl dirèk. Si tout fwa viza w la valab toujou, ou kapab toujou eseye mete yon viza dominiken pou w kapab pase an Repiblik Dominiken. Ou menm ki gen rezidans tou, ki te desann Ayiti legalman, ki gen so soti, so antre, tout bagay ou kòrèk, ou kapab toujou pase an Repiblik Dominiken. Men si tout fwa ou se yon depòte nan wout Etazini an oubyen Meksik, ou gen rezidans Brezil nan men w, Mwen pa an konseye w al pase an Repiblik Dominiken, paske ou pa gen so sòti, yo ka fè w pèdi biyè a pou nenpòt ti krik ti krak. E lòt bagay ankò, fòk ou mete yon viza dominiken. Mwen an konseye chak grenn moun ki te depòte, si tout fwa ou pa genyen so sòti, pa lese pase an Repiblik Dominiken, sa kapab pa rete w byen lè w rive nan èpòt Punta Cana. Nou kapab di Las Americas kote anpil anpil Ayisyen te gentan vwayaje, se vrèman konplike pou konpatriyòt nou yo ta vwayaje nan èpòt Las Americas. Gen anpil moun tou k ap pale de vwayaj Giyàn, Bolivi, Surinam, kòman sa ye? Jiskaprezan, poko gen anyen ki stab pou bò kote nou. Pou vwayaj Giyàn yo, nou konnen viza yo vin tèlman pran tan, ou pa ka jwenn yo alè, e nou konnen egzakteman viza a se moun ki Giyana a, se li menm ki pou mete viza yo. Se vrèman konplike pou yon vwayaj ayisyen. E gen anpil moun tou ki twonpe oubyen ki twouble lè yo wè yon vòl fèt, yo kapab di, a, mwen te gen kòb mwen tèl dat nan men yon moun, jiskaprezan m pa kapab vwayaje. Gen anpil moun ou kapab wè yon vòl Gayana fèt kounya. Si ou ta mande moun sa, konbyen tan pwosesis li a gen deyò, li kapab di w 1 an, 1 an edmi, 9 mwa, 10 mwa. Poukisa? Pa gen anyen ki fasil nan moman an pou yon Ayisyen vwayaje jan sa te ye lontan. Ou te konn toujou antre an kontak avèk moun nan jodi, epi ou voye kòb pou kapab vwayaje, epi li di w apre 8 jou, apre 15 jou, apre yon mwa w ap vwayaje. Sa vrèman pa fasil. Pwosesis sa yo pa fasil ankò. Ou menm ki gen yon moun ki kapab ede w vwayaje, se yon kesyon de tann, yon kesyon de pasyans. Se sa ki fè ou pa kapab antre kò w avèk nenpòt moun pou w ta kapab eseye vwayaje nan vòl sa yo. Paske bagay yo vrèman, vrèman konplike. Gen anpil moun ki souvan ap poze kesyon sou Bolivi. Bolivi, si m pa twonpe m, gen yon dènye vòl ki te fèt nan mwa ki te pase a. Gen moun yo, yo te voye yo tounen. E nou toujou di sa, si tout fwa vòl yo ap fèt, y ap voye moun tounen, nou enpe krent pou nou pa pran risk avèk kòb moun sa yo. Paske lè moun nan retounen avèk lè l vwayaje nòmalman li rive, se de bagay diferan. E nou konnen depi moun nan li menm li vwayaje, li retounen, kòb la li menm li sanse gaspiye. Se poutèt sa nou pran anpil prekosyon epi n ap enfòme ou, n ap toujou fè rechèch pou nou konnen. Si tout fwa gen yon bagay ki pi bon, n ap toujou antre an kontak avèk ou sou kesyon vwayaj pou pase pa yon lòt peyi, byen petèt ou te kapab antre Brezil oubyen Chili. Gen anpil moun k ap plenyen, gen anpil moun ki gentan dekouraje. Sitou pou sila yo ki genyen viza ekspire nan men yo. Ou menm ki genyen viza Brezil ki deja ekspire nan men ou, èske gen espwa toujou? Pou bò kote nou, nou kapab di poko pèdi espwa. Pa gen anyen ki di p ap gen yon lòt dekrè ki sòti. Se sa k fè nou di ou menm tou ki gen viza nan men ou ki poko ekspire, ou ka fè yon fason pou w kite Ayiti, pou w pase nan yon lòt peyi, degaje w pou w toujou fè sa. Paske lè se yon favè y ap fè w, ou pa konn si se te maten, ou pa konn si se te aprè midi. Ou menm k ap tann pwochen vòl sa yo fèt, si tout fwa Bondye fè yo pa gen kontraryete, yo fèt an byen, pa pèdi tan, paske jan bagay yo pwale pou nou la a, se sèl Bondye nan syèl la ki kapab di yon mo. Paske pa gen oken kote ou fè nan moman an la pou Ayisyen vwayaje nòmalman. Depi Ayisyen an pa gen bon dokiman nan men l, zanmi m, nou soufri anpil sou kesyon vwayaj nan dènye tan yo la. E se pa fòt otorite yo, paske fason n ap kite Ayiti pa pil e pa pakèt, sa koz yo poze nou plis kesyon, sa koz yo ban nou plis pwoblèm paske yo wè nou twòp, yo wè nou an grand kantite e yo konnen peyi nou pa bon anba a, ti grenn ki vle viv nan lapè yo, yo pa gen lòt chwa pou yo fè se kite Ayiti, byen petèt yo te kapab jwenn silans yo yon lòt kote. Se nan kontèks sa a ki fè vòl ayisyen nan moman an vrèman konplike. Vwayaj pou ayisyen nan moman an ki Ayiti vrèman, vrèman konplike. Ou menm zanmi m k ap tann yon vwayaj, nou toujou la pou nou enfòme w e si l posib tou, n ap toujou la pou nou ede w. Nou renmen w anpil, nou remèsye w, ou menm ki te ban nou pasyans ou, ki gade videyo sa a jiska lafen. Non pa mwen se James Pablo, ou kapab toujou di lòm enfo a. Si w poko abòne avèk chanèl la, sa se moman pa w pou kapab fè sa koulya. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.